ti dam menn. M tèlman renmen l menn. Non men, fòk m fè yon ti eskize m menn. M ap fè yon ti pale avèk bebe a. Ban m 2 minit, ban m 2 minit. Ou mèt kanpe la monchè. Mami anfòm mon chéri. Kote m ta prale la wi. Se vre bebe? Wi depi yè swa m santi m pa alèz, m santi m pa byen, m ap panse avè w tout bagay ou konnen. Oh cheri, mwen menm tou, m ap panse ansanm avè w, ou konnen. Depi m pa wè w m pa santi m byen. Se jis ou konnen m gen kèk ti bagay pou m pale ansanm avè w paske ou konnen. Vini, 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 vini. Fè yon ti avanse. Di m kisa w vle di. Ou mèt pale avè m a mennaj ou. Paske m santi m pa alèz. M pa ka viv san ou. M santi fòk ou ta bò kote m pou m ap viv. Men kounye a sa m fè la pou m oblije lwe yon kay osinon? Li t ap enpòtan anpil paske lè m ap viv bò kote w la m ap santi m plis alèz. Paske ou konnen, ou deja pou mwen deja m santi. Ou konnen. Men, kote w pral la? Ou ta pral lakay mwen oubyen yon lòt kote w ta pral? Non, ou konnen m ta pral lakay ou epi ou konnen m gon ti makèt. Non, ou konn sa. Vrèman vre, depi lòt jou m pa t ba ou kòb, men m ap ba w yon pòsyon. Ok, pa gen pwoblèm. Ou konnen mwen renmen w, ou konnen. M ap fè yon ti anbrase tou. Mèsi cheri. M pa rete non pa. Ok. Panse sou sa m di w lan wi. Non, pa gen pwoblèm. M ap fè tout sa ki depan de mwen pou m fè w santi w alèz. Paske ou konnen, san ou menm tou, m santi m mal alèz. Ebyen ok, ou konnen m pa rete non. Ou konn fè w ti mete w pite pa. Ebyen ok. Ah antouka m te wè w ap pale a yon bèl ti fanm wi sa k pase? Monchè, m ap di w sa men, se pa yon sèl ti fanm nan m genyen non, m gen plizyè men nan jiskaprezan la m poko konn ak kiyès pou m fè l. Madichon k dèyè w oubyen yon pwen w pran oubyen sa k pase w? M pa kwè m pa gon chans fanm pou ta gen konsa. Chans li ye monchè, si m pa t gen chans m pa ta ka gen tout fanm sa yo monchè. Epi sa k pi mal la, m renmen tout, tout bèl. M poko konn ak kiyès pou m viv. Ou menm wi. Anben. W ap kreye yon plan kanmenm, fò w kreye yon plan pou konn ak kiyès w ap rete. Non, e ou menm, ou se zanmi m. M gen KG k zanmi m, m gen yon ki zanmi m, m gen lòt patnè ki sa, ki fen an. Ok, m konn kiyès, m konn kiyès. E zanmi m yo ye. M konn kiyès, pa gen pwoblèm. N a fè yon plan pou nou wè kisa m dwe fè pou m konn kiyès. Bon, chita pale, yon chita pale pou nou. Monchè, m ap di w sa men mwen menm, m gon bagay pou fè, pa lontan m ap di w sa men fòk ou pran sa sekrè papa, ou konnen zanmi m ou ye fòk ou fè sa sekrè. Pa pale monchè, si gen yon moun ki pi serye. Banm fè yon ti pwoche dèyè wap pale. Non, ap fè yon ti pale pa bebe. Kote w pral la? Devan la m tap rive, ou konnen m pa wè w. M ap chache. Se vre? Ou konnen w sou kè m. Mwen menm nan? Oh! Ou konnen depi m pa wè w, m santi m pa byen, m pa alèz, kè m bat fò. Pase m panse ou gen lòt moun. Non, kisa m pral fè gen lòt moun si se avè w m ap pase, si se ou menm m gen rèv mwen, bon ou konnen nou gen pwojè ansanm, kisa m pral fè gen lòt moun? Di m non, an palan de sa, kilè w deside viv ansanm avèk mwen? Ou vle koulye a non, nou ka viv ansanm. Se vre? Koulye a menm, pa gen pwoblèm. Ok, m gon bagay m ap di w. E m ta renmen pita ou vin bò kote m nan, m gon bagay m ap di w paske m anvi chèche yon kay. M wè kijan nou te kapab viv ansanm, men sa pral depan de ou menm, paske m bezwen yon moun pou m fè viv. Mwen menm tou, m bezwen yon moun pou m fè viv. Se vre? Wi. E konsa tou, m pa gen, m pa gen algo. Pa egzanp? M pa gen kòb. Granm maten yo gentan pa gen kòb peye? Oh! Men w konnen fò y a kòb pou m sèvi. Kòman m ap viv? Ok, di m kisa w pral fè avèk kòb la. M te ka al fè yon ti, achte yon ti bagay pou m met nan kay la paske m pa gen lajan m pa t achte. Se vre? E manman w? Oh! Kòman pou m sou kont m gen mari pou m sou kont manman m nan? Kiyès ki mari w? Mwen menm? Wi! Ah, pou m gen yon kòm mari fò m sou kont manman m. Non, m pa di sa cheri. Se jis m te bezwen konnen èske e mwen menm ki mari w paske. Wi, ou menm ki mari m. Ok, m pa gen pwoblèm. Konbyen kòb ou bezwen la? Oh. Sa w ka ban mwen? M pa konn ki kantite w ka ban mwen. M pa gen kòb non. Ebyen chache chache nan bous ou papa. Mèsi. Anbrase. Pa gen pwoblèm. N a wè. Ok. Yeah. yo. Depi maten se kòb m ap bay. Ah, e lontan ou mete m kanpe la, frè. Ah, monchè, m konnen fò nou fè ti pale. Ou konnen chak ou rankontre moun yo, fòk ou pale avè yo. Nan ki travay ou ye? Oubyen se yon bagay mal yo fè w ki fè anvan vire pran pil lajan lonje bay fanm? Ba, èske se sa k rele jènjan oubyen e sa k ap detwi oubyen k ap fè w pwogrese menm? Men ou pa di m anyen. Monchè, pran fòm kò w tande frè. Yon bon konsèy m bout pou ou a, pran fòm kò w tande. Si se konsa papa, w ap rete, w ap wè m ap avanse, w ap wè KJ lòt nèg yo ap avanse, ou menm w ap rete atè papa. Monchè, sa w di a e laverite wi men. Yon sèl maten an, chak koub nou vire fanm, chak koub kote nou fè fanm fout tounen fanm. Yon madichon k dèyè w monchè. Ou gen rezon wi menn, men ou konnen m ap di w sa menn. Lè w ap fè bagay san reflechi menn dèfwa. Kounye a m ap wè sa w di m nan, ou gen rezon antanke zanmi menn. Paske maten la m gentan bay 2 fanm kòb. Bon, m ap di w sa la, e pa 2 sèl la non, gen toujou. Alò m ba w konnen, m pa menm konn si bous mwen rete kòb ankò la. Si m rankontre w lòt ankò la, si m rankontre w lòt ankò la, w ap prete m monchè. M ap prete w? Monchè, m te ka prete w si w grangou. M pa gen pwoblèm, m t ap ba w manje. Ou malad, monchè, kout ke kout, kòb nan pòch mwen, w ap trete avè l. Men si se te pou blag, lonje kòb ba w, bay gaspiye, bay fanm, monchè, pran fòm kò w. Ok, m konn sa m ap fè. M ap fè yon esèy pou m wè nan tout fanm sa yo kiyès ki renmen m tout bon vre, m anvi fè yon plan. Tande. M ap ede w a plan. Antanke zanmi, di m yon bagay. Bon, kòm ou di m ou gen lòt fanm w ap rankontre toujou, Non, m pa di m di w m gen lòt toujou, men m pa di m ap rankontre lòt. Ah bon, ok. Monchè, men kisa nou ta fè? Gon zye grate la. Men kisa nou ta fè? Bon, mwen menm, m toujou ansanm avè w. N ap chèche lòt zanmi toujou. N ap kreye yon mwayen. N ap, kòmsi, dan lè nou konnen w ka rankontre a medam yo, n ap arete w. N ap fè arete w kòmsi ou fè yon zak malonèt nou fè arete w. Lè fini pou w tèste medam yo nan tout medam sa yo, nan tout fi sa yo pou w wè kiyès ki gen kè sansib pou ou. Paske w wè moun ki gen kè sansib pou ou a nan nenpòt sikonstans li toujou ansanm avè w. Ou konn sa? Ou konnen ou di yon gwo pawòl. Yon gwo bagay ou di la wi menn. Ok, nou pral fè yon esèy vrèman vre. M pa konnen. M pa konnen nan tout medam yo kiyès ki renmen m tout bon vre men m renmen tout e sa k pwoblèm nan m renmen tout. Ah ba pa m di w non. E ou menm ki renmen tout men e pa tout ki renmen w. Ah Dios Bondye. Ah e bagay sa met sa nan tèt ou. Ou renmen tout fi yo men e pa tout fi k renmen w. Genyen k la pou pran kòb ou. Genyen k ap soufri avè w. Monchè yon esèy pou w fè pou w montre w nan soufrans epi sa w wè k soufri avè w la kenbe l nan men w. M pa gen lòt konsèy m ap ba w ankò. Ok, m pa gen pwoblèm. Se zanmi m ou ye, banm la men w. Respekte. M pa gen pwoblèm monchè. Ann ale, ann ale, ann ale. Nou gen plan deja. Alò, demen si Dye vle n ap fè sa. Demen si Dye vle. Mwen menm m pa konn sa m ta fè la. Mennen m kote w ale a non frè m wè si m ta gen de twa fanm tou. Ah monchè, ou kounye w ap fawouche m. Ou pa konn lè yon moun nan pwoblèm? Mwen menm m santi m gon pwoblèm. Malgre m renmen tout fanm, m gen. Ah ben ou pa bezwen pale nan bagay sa ankò, ou te gentan fè plan ou konn sa w ap fè. Kanpe la kounye a mwen menm m ap pale de mwen. Men pwoblèm nan, èske m ap gen kè pou kite youn pou lòt? Paske m renmen tout. Kòm talè ou te di m yon bagay, m gen. M ap repran, talè, m ap repran pou ou ankò. Nou te deja fè yon plan. Ou pa gen anyen ankò w ap fè. Kounye a la ou pral genyen demonstrasyon an nan men w. Ou pral konn ki fi pou ou rete avè l. Lòt yo, yo menm, e yo pral imilye tèt yo devan w wi. E pa ou menm ankò non. M te deja di w kisa pou w fè. Kounye a nan pran pòz arete w la. La, kounye a, genyen k ap di yo pa konnen w. Genyen k, ou kòm ou pa konnen tou. Pase fò gen youn ki pou l di l damou w. Malgre w nan pwoblèm nan, konsa genyen tou k p ap dakò avè w. E pa konsa l ye? Sa k pa dakò avè w la, flòch! Sa k dakò avè w la, ou kapte l. E pa konsa? Ou di yon gwo pawòl la. Ou menm ke gen de pafwa lè w rete ou fè ti fou, men jodi a tèt ou dwat wi. Monchè, tèt dwat la. Mwen sèl sa m konnen, mwen menm, sa mwen m di w kote w t ale, ou te gen pil fi sa yo, mwen m bezwen de grenn tou. M gen plan, m gen plan. Plan an se kisa li ye? M bezwen wè youn. M ap reziye m. M ap reziye m, m ap kite youn. M ap gade pou m wè kiyès nan tout la ki renmen m vre. Sa m ap fè? M ap chèche lòt zanmi. M gen KG, m gen Yvenson, ankò e baz pa m li ye. Avè m ap chèche yon lòt nèg ki rele Dave T. M ap mete yo ansanm, m ap fè tankou ke yo se polis, yo ap arete m. Epi m fè yon zak malonèt, e kòmsi m te fè yon zak malonèt. Kounye a. Michael, mwen lakay li m prale epi la. Michael! Michael! Kote w pral la? Mwen lakay ou m prale wi. Lakay mwen prale? Ebyen, vin non, vin la nou rankontre, pale avè m. Ou mèt pale avè m la. So, kòman w ye menm? M pa pi mal non boo. Kijan te pase nwit ou? Byen, gras a Dye. Ou konnen bagay sa yo, depi m pa avè w, m pa alèz, bagay sa yo. Kòmsi m ap panse, e sa k fè m kite lòt bò a, m ta pral lakay ou, m ta pral wè kòman w ye. Waw cheri, ou konnen, ou mèt fon ti anbrase m cheri. Lè w di sa ou fè m santi m on pakèt gason wi. Ou fè m santi m egziste lè w di sa. Di m non, epi mwen menm tou m t ap panse ansanm avèk ou, men ou konnen. M ta pral rele w talè wi, men ou vi ke m avèk zanmi m nan la. N ap fè yon ti pale la pou gen kèk bagay pou nou fè. Epi, talè m ta pral rele w pou m te konn kijan w te ye. Ou gentan, ou poko manje? Non. Ah, ou bèl anpil wi cheri. Chak jou m wè w vin pi bèl wi. Wi. Wi? Wi. Ok. So, m pa konnen si w gen kòb m te bezwen kòb pou m te ka fè makèt. Se vre? Wi. Kijan tout sa ou te gen lakay yo fini? Pwovizyon ou te gen yo fini? Tout fini. Alò m pa gen kòb nan men m, e sa k fè m al lakay ou, ou te ka ban m kòb pou m fè makèt. Konbyen kòb ou te bezwen? Bon, si m pa konnen ou ka ban m lè ou vle. Se vre? Wi. M pa gen pwoblèm non cheri. Men, m pa konn si sa ap ba ou. Mèsi. Sa ap ba ou? Se vre? Ebyen, w ap tou ale osinon? M pral ale pou m ka tounen la, pou m ka gentan tounen lakay. Ebyen, ok cheri, yon ti anbrase. Ok, m ale. M renmen w anpil. M renmen w tou. Se vre? Wi. M ta renmen w viv pou bèl sa. Ok, m renmen w. Ale. Gen yon bank wi. Gen yon bank wi yo menm. Kijan bank la? M pa kwè oubyen fò m veye w de pi prè. Ou pa vle di sa menm, men ti vit sa fre anpil. Li pa fre non, mwen di yo pa fre. Mwen menm a yon seri de bèl moun mwen menm w ap plede rankontre. Mwen menm yon bank ou ye kanmenm. Poukisa w di m bank? E bank sèlman ki gen lajan sa yo, fòm kòb sa yo w ap plede distribiye a. Atche. M pa bezwen bank monchè, m ka fè yon seri de bagay m ka fè. Ale papa. A monchè poko ale patnè m ou poko ka vire Ale frè m, ale frè m. E wont w ap fè m la e menm. Yo! Shit. Fò m fè yon bagay wi mesye, si m pa fè yon bagay menn, twòp fanm nan pa avantaj mwen. Maten an la m gentan depanse yon pakèt kòb. Bon pòch mwen rete, bous mwen rete vid la, sa m gen m fè? Plan m te fè ansanm avèk misye a menn, m ap egzekite l. M pral chèche tout zanmi m yo. Pase nan tout fanm sa yo, m pa kwè e tout ki renmen m vre. M ap gade pou m wè nan tout la kiyès ki plis renmen m. Sa m ap fè? M ap fè nèg yo arete m tankou polis epi m s on vòlò. Pou m wè kiyès nan tout la ki ap asepte rete ansanm avè m vre. Sa k rete ansanm avè m nan, avè l m ap viv. Tande. Sa k rete ansanm avèk mwen an, avèk m ap viv. M pa gen pwoblèm. M ap sezi. Sa vle di lè m di l ban m kòb pou m al fè makèt la, misye genlè panse m se yon reyalite. Sa vle di m ap met may sou misye pou misye ka ban m kòb lan. Pou li menm li panse se yon bagay, yon reyalite. Bon, kote m ta pral ak nèg sa menm? Ala koze. Pou li menm li panse m renmen l vre. Epoutan, si m panse mawozo a p ap ban m plis ke sa mwen menm. Sa l ban m nan sa l ka fè. Pou kapital la m pral rele KG lan. M ap byen pase a mari m avèk kòb la paske misye kòb la ban mwen pou m okipe KG, m ap byen okipe KG. Misye tankou yon moun fou. E depi maten w ap mache a nèg la, e mache bay fanm kòb, mache gaspiye. Nèg la fè m santi m raz. A e sa k fè m plis fè kòlè. M vire kite vakabon an kanpe monchè. Ah, menm podyab lè nèg la menm y ap travay, lè l gen yon ti kòb li jwenn li pou l simen bay fanm, bon mwen menm mwen m pa gen yon goud. Monchè, se pa nèg pou m mache avè l. Antouka, mwen m gen kont rezon. M pa prale lakay ou ankò papa.